chanje. Mwen swete w reyisi lekòl la. Mwen menm, lè m te lekòl, se mwen menm ki te toujou premyè. Mwen menm, kanè m te toujou chaje avèk etwal. Ou dwe reyisi lekòl la. Ou dwe toujou reyisi. Ou dwe toujou reyisi. Chak maten mwen ap fè bwat ba ou. Chak maten. Chak maten mwen ap depanse yon lajan ba ou. Men manman se bon, je suis première, je suis première. Mwen ap tann rezilta yo. Ou premyè? Oui, je suis première. Pita mwen ap konn sa. Oui, maman. Mwen ap konn sa pita. Oui, maman, oui. Mwen ap koresponn avè w. Dakò. Oui, maman. Kounye a w vin di sa, mwen menm ou pa mete m lekòl. Bebe pa konn anyen, pa lekòl la m te ye, m konn klas bebe a, m konn tout elèv ki nan klas bebe yo, m konn tout elèv ki nan klas yo yo. W ap wè, w ap wè si bebe ap gen plas. Mwen menm? W ap wè si l ap gen plas. Wi, wi. Mwen, e mete yo mete m deyò, e pa fò m bat kò non. Li ap gen plas. Menm pwomès m ka fè w, wi, menm pwomès m ka fè w, ou pa ban m kò m bat kò non. Chak jou m rete nan kay la, fè m lave veso, si Ebyen wi, wi, mwen mete w lekòl. E ti pitit ou a menm, ti pitit ou a menm, ti fou la menm, ou jere tankou ti prens. Tankou ti prens. Ebyen wi, ebyen wi, li son prensès. Li son prensès. Ebyen se sa, se sa. Ebyen l ap fè wout pou wi. L ap fè wout pou wi. Ou rete la w ap bagay. Tout bagay. Ok, se sa. Tout ou menm se tout bagay tèmine. E tou mwen menm menm ki la ou pa nan ou pa nan. Men menm tou fè lekòl pou nou ap vin di sa. Mete m nan lòt lekòl, mete m deyò nan lekòl m te a. Mete m nan lòt lekòl oubyen ban m al fè komès. M ka vann, m ka vann, m ka vann. Kisa w ka vann? M ka vann. Bon, yo ban m kòb la, m ap pase, m ap pase nan tout zòn yo. M vann kadna, kle, kle, zigo, pistole. Ebyen, m ka vann li. Ebyen, ban m kòb la pou al si m ap vann li. Ebyen, m pa ka vann. Epi kote pase, men gaz blan. Mwen tèlman ri, se kote m rive. Ebyen, la fò ou tou matant. Mwen m di w ban m bagay. Mwen, depi m piti, depi m piti avan m grandi. Ou pa janm fè anyen pou mwen. Ou pa ta ka aprann lekòl, mwen menm lekòl mwen ap pase mizè, anyen m pa aprann lekòl. Depi m piti avan m grandi, ou pa janm ban m anyen. Ebyen, tèn nou, w a wè si m pa fè w wont tou. Lè l vin la, w a wè, w a vin, w a wè. Mwen m konn vye lekòl la m te ye wi. M konn tout elèv nan klas la, m konn ki elèv li yo ye wi. Li ap pran plas mwen. Men, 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 men. Bon, pale avè mwen, ki bagay nou fè? E ki nivo yo ye? Ah, se ki ap ye? E fè pitit mwen, ou pase? Mwen senkyèm. Mwen te di w sa, mwen te di w sa, mwen te di w sa. Kisa? Ki plas? Ki plas? Mwen te di w senkyèm li ye nan klas la. Li pa di pa kote. Matant, èske senk elèv wi klas li a gen?